Yeah. Depi sou yon rega. Nina banm fou tou min. Premye fwa sa rive m wi min. Shit. Manzè pati ak kòb mwen apa. Bon, m pral fè kou a pou kòm. Ay bagay m abitye fè pou kòm, e pa sa m pa ta ka fè pou kòm. E Elena ap peye m sa kanmenm, li gen pou l vin isi. Li pati ak kòb mwen, 3000 dola vèt ki nan men m an. Chéri? Chéri? Baby? Vin, vin, vini non. M gentan rive cheri. M rete bonè piti. M pa t twò byen non mwen. Bagay la te bon bon, li pa t bon bon. Sa k fè sa? M te resi fon kou. Bagay la te rèd wi. Ou pa ta lage l konsa. Men afè m pou mwen. M reziye m men l te rèd anpil yè swa. Jan w ta fè a la te rèd. Enhen, li te dous, li te rèd. M te prepare pou ou cheri. M wè sa, m t ap tann ou ban mwen. Vrèman? M pa ka pi jwe pase. Enben, fò m te leve pou m te remonte maten an paske yè swa. M gentan leve deja wi, m t al rekouche ankò. Ou te nan lòt chanm lan? Sa w t ap fè la? M t ap ranje kabann nan tou sa. Oh. Apre sa? Sanble bagay la byen netwaye w. Anpil. Mwen w vin bèl maten anpil. Dis fwa pi bèl ke jan w te ye a. Ah, ou konnen malgre tout sa w ap fè, m toujou rele sou kò a. Kisa m fè w baby? Pa fè m reveye li pase cheri. Cool, ok? Ou pa janm ap met lespri negatif nan tèt ou. Ou konnen, toujou gen sa. Nou pa pafè. Ou konn sa? Mwen menm ki toujou chita la nan mwen pou ta kwè ou pa janm chita lakay ou non. Sa fè w pa kwè nan mwen? Toujou nan azye w. Se byen. Bon se kote w ap kote. Antouka cheri, kouraj ou bwè ti lèt la m fè pou ou a maten an. L ap bon pou estomac w maten. Mari men li pa te menm nan kabann li. Mwen vin tande sa tjou non. Mwen m pa ka pa bwè ti kafe m. Kote w pral la? M pral nan pran sè Gonayiv yo. Lè m vini, lè m vini, m ap manje. Non cheri, fò w pran desa Juno avan w soti. M pwomèt ou m ap pran desa Juno. Non cheri, oh, ou pa vle manje, w ap jwe sexy. M ap pran lè w ap vini. Cuidao, cuidao. Wi. Se sa wi. Kanmarad sa telefòn ap sone. Ban mwen. Freo wi. Oh, gen petèt paske ou t al lakay li a. Alo freo. Alo sèm, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Nou anfòm cheri. Kòman tout bagay la anfòm? Gras a Dye tout bagay anfòm. M remake m jwenn plizyè apèl manke w sou telefòn mwen, sa k genyen menm, ki pwoblèm ou genyen di m non? Oh, m t ale lakay ou, m t al wè w epi m te lè pitit fi w vini, epi m te ale, epi lè m frape m pa jwenn ou, epi m rele w nan telefòn m pa jwenn, m te oblije tounen lakay. Bon, pitit fi m vini vrèman vre, bon mwen m te sòti, epi aprè madanm nan di m konsa, te gen anpil tire lòt bò a, men aprè m te vin sòti, bon, jiska mentnan li vin kite kay la, epi travèse lòt bò nan lòt kay ke nou genyen an. Ah ebyen ok pa gen pwoblèm non ebyen sa ka sa ka fèt menm. Bon m tèlman anvi wè w sista map voye adrès lan ba ou map ekri l m voye l ba ou pa whatsapp jis pou w ka vin jwenn nou nan 22 a. Ebyen pa gen pwoblèm non freo map vini. Ebyen ok sista na pale map retann ou fè rapid. Ebyen ok. Done. Dakò freo. Lè ou ta pral lakay li a? Wi lè m t ale m pat jwenn li an. Sa l di w kounya la? Li di m konsa li lakay li a kounya. Te gen tire tou sa epi li di m sa fè li kite kay li te gen l al nan lòt la. Nan kay kote li te gen nan 22 a? Tèt chaje. Li di m bon m ale. Sa w fè w prale kounya oubyen? Wi aprè repons ou. Bon ou konnen w ka ale e fò w gen lòt. Ebyen, m pa gen pwoblèm non. Sa m ap fè? M ap pran yon bèl pou m ale, pa vre? W ap prale. Ebyen, m pa gen pwoblèm. M al chanje, m ale, m al chanje m. Radòt l ap fè wi, radote l ap radote. Yon sèl w prale a? Wi. Li pa lwen non wè el te. Enben antre nou mwen m ap tann ou deyò a tande. Ya. Yes! Ah, jodi a m resi m bon sou li la, hein. Pa gen cho la menm ankò. Sa m ta fè la? Deja m te gentan bay gèl la randevou bay nou pral nan pak la. Banm tann li ale. Tann li ale m pran pòz m al kouche la frè m. Talè m tou leve m mete rad sou mwen. Nan pak li ye byen pase pran kò m. Baby! Chéri! Ou fini? Wi, m prèske fini wi baby. Wi ok choubi. Dakò boo. M pral pran pòz m al kouche la frè m. M ap bon sou li jodi a frè m. Ebyen ok baby, m pral fin fè bagay la nan laptop la epi wa rele m wa fè m konnen si w rive. Ebyen ok cheri, m ap fè sa. Dakò baby. Banm tèks la byen. M ale wi. Ou bèl wi. Mèsi cheri. Ou pran kòb la? M pran l wi. Ah, bon, m pran l. A mete l deyò? A mete l deyò. Epi, mete l devan la tou, rele Uber la. Wi, m ap fè sa. Pa mache al kot frè a pou kò w. Non. Machin nan pral pran w, epi l depoze w ankò. Ok? Wi. N ale baby. Dakò cheri. Depi sou yon rega kè m te gentan prizone. San m potko fè chwa kè m te gentan pasyone. Plis m ap amoureux se plis w ap elwanye. Plis mwen vle pale. Menm si yo di w mwen se yon vakabon. Fè chwa de mwen ou pa kwè se li k ap bon. M p ap pa dòmi pou m pa reve. Anndan kè m ou gentan plase. Si w pa twò lwen m kwè w ap tande. Ou mèt kòm foli yo pase. Pouki w pa vle kwè? Epi w di m pa rete. Koulya tout foli m yo pase. Viv ak ou sèlman m pwomèt ou jistan m trepase. Sa pa vle di m pral yon gason pafè. M ap goumen pou m wè sa m ka fè pou n ka ret soude. Kòmsi ak lanmou n te lase. Gen pou m te mande labib si l tou fèt ak pousyè tèt tou. Bèl fanm devan Dye men w pa janm nan pouse tèt ou. M vle lanmou kòm sèl grenn chay ki toujou la sou twokèt nou pou l reprezante yon vèdo k ap toujou la pou wokèt nou. Si m te ta fyète w ta fwòk pou m koule. Zo devan bikoul pou m soule. Si m te yon bozo w ta bòz pou m woule. Tabak ak lemè pou m boule. Kounya m bezwen w prè m pou konble tout vid ki fè m sanble ak ou ti bout bòy depi m gade w menm cheve m tranble. Si w panse lè m fin ba w bagay la bebe m ap tou ba w vag. Jis avan ou reponn mwen wi bebe m ap tou ba w bak. Good life nigga. KMDC cheri. Team solid. Alò Dekos Clausel. Yo pran madanm ou danse. Good life.